Telespektatè entènot Radio Télévision Caraïbes, espesyalman 22 Live, depandamman de kote n ap swiv, bonjou, bonswa. La nou an dirèk e jan n kapab remake tit la, yo pale de prezantasyon mizik Kadilak epi Bigarmel. Bigarmel se non Buteau Jean Garmel, c'est son nom d'artiste. Nou pral pale avèk Buteau pou n konnen kiyès ki ba l non sa, poukisa non sa. Gen Kadilak Mesaje a la ki ansanm avè l. E nou konnen yo gen yon mizik ki fenk sòti e mizik la se yon mizik ki ap fè raj, si m kapab di l konsa. Buteau chante, lè l chante, li chante avèk nanm li. Tout moun k ap gade videyo a, k ap tande mizik la, yo santi ke vwa Buteau travèse yo. E sa pa vle di ke m neglije Kadilak. Kadilak, nou konnen Kadilak, li konn chante. E m pa pral menm pale de Kadilak, m ap plis pale de Buteau, paske m panse Buteau enterese plis moun ke Kadilak, byen ke se Kadilak ki kenbe men l nan mizik sa. Alò, Kadilak, ban m ba w ti kore a, nou anfòm? Yeah, nou anfòm, nou anfòm. N ap salye tout moun ki branche la e deja yo konnen e Gregory Jean Philippe nou nan kay la. Jodi a la nou vin pale e de Buteau e pa prèske Kadilak paske anpil moun e yo konnen Kadilak deja. Se vre yo konn Buteau, men kanmenm jodi a se pa Kadilak ki alonè, se Buteau. M panse ke tout moun yo la gentan branche. Nou big up tout moun ki devan tele yo, tout moun, tout entènot, tout moun nèt. Alò, Buteau, nou anfòm? Ban m ti nouvèl ou. Mwen di bonswa avèk tout moun k ap tande m, k ap koute m, k ap gade m. Bon, mwen vrèman fyè dèske m nan kay la jodi a. Mwen santi m kontan. Mwen salye DG a, mwen salye tout moun, tout antèt ki anndan radyo a. Mwen salye manmi m, papi m de preferans. Mwen salye Kadilak, gwo potorik gason, love you. E mwen salye chak grenn fanatik k ap tande m. Mèsi. Ok, vwala. Buteau salye chak grenn fanatik k ap tande l, tout moun nan radyo a. E premye kesyon m ap poze Buteau, e ou te patisipe nan Kounye la, lè m retwouve m, m retwouve m lakay mwen. E Buteau, m pa vle rele w Buteau Jean Garmel, paske lè m ap gade mizik la, lè m ap gade videyo a, sitou sou YouTube, lè y ap idantifye, se Kadilak feat B Garmel. Men yo di m se Bi Garmel. E non sa, kiyès ki ba ou l? Bon, se mwen menm ki bay tèt mwen li. Bon, se paske, bon, m pa t vle kite non an tankou Bi Garmel. Bi, non, eskize m. Buteau Jean Garmel. Buteau Jean Garmel, m wè l twò long. Kounye la, m te vle fè yon non pi kout, epi pou m te rele non atis mwen. Mwen te jis, lè w di Buteau Jean Garmel, m retire Jean, m retire U, T, E, A, U. Epi lè w retire tout, ou wè se B, E, B avèk G, A, R, M, E, L. Byen. Kounye la, lè m wè l, m li l, m wè l vin pi bèl. M tou rele non datis mwen konsa, bon. Kounye a m kòmanse popilè. Ou kòmanse popilè. Donk, pandan Buteau kòmanse popilè a, nou p ap rele l B Garmel, se Bi Garmel. Alò, B a, ou di l an anglè. Se Bi Garmel. Èske se sa, Buteau? Bi Garmel. E Kadilak, e m ap vin jwenn ou, e Buteau. M pa konnen, Dalmi an, e prepare videyo a pou nou, pou n ta fè yon lage l. Men, Kadilak, e ann pale dabò de kote teknik videyo a. Reyalizasyon an, se de kiyès? Epi nou pran konbyen jou pou nou reyalize videyo sa a? Monchè, mizik la an swa, e m te nan yon toune Brezil. M te nan yon vil ki rele Joinville, m te nan yon otèl epi te gen yon videyo ki t ap sikile sou rezo sosyal yo Ayiti de yon timoun kote m wè ki t ap pale, ki te gen 7 an ou 8 an e m pa sonje. E sa te vrèman touche m, m te di fòk m fè yon mizik ki pale de sa. Epi lè m vin Ayiti, m te gen ide mizik la men m potko ka jwenn yon moun kòmsi ki pou te vrèman chante tèks la, kòmsi m te di yon timoun, m te bezwen yon timoun ki gen yon talan ki ekstrèm, k ap kapab, k ap remèt mwen sa m bezwen an. Men lè m vin ap vin branche, m vin gade Nwèl Karayib, m vin wè kijan vibe Buteau ye, m di, waw, se egzakteman moun sa m te bezwen. Epi lè m vin rantre an kontak avèk, e m ap ba w istwa kote mizik la sòti tout bagay. Lè m vin rantre an kontak ansanm avèk Buteau, m ekri yon premye sit, e M rele Mikaben, li di m pa gen nimewo a. M rele yon moun nan Karayib la la, li di m pa gen nimewo a. Epi lè m vin jwenn yon moun sou Instagram mwen ki make Buteau Jean Gamel, m ekri l, li di m ok, li di m pou m ba l 3000 dola pou featuring nan. Epi m di l, kijan m ka fè kontra avè l pou m ta eseye konvenk yo pou mizik la fèt. Epi lè m rive, li di m se Dèlma 75, lè m rive Dèlma 75, 45 minit, 1 è de tan pase, m pa janm wè moun nan. Lè m gade m wè se nan blòf m pran. Kounye a m ekri yon dezyèm moun, kounye a la lè m yon dezyèm moun vin jwenn fanmi Buteau vrèman. Epi n vin rankontre, epi nou vin fè mizik la, mizik la m te santi m vrèman, m te santi m te vrèman deprave, m santi ke li te anòmal sa m te gade a, m santi ke fòk m te gen yon mesaj pou m te voye pou timoun ki nan lari yo paske y ap soufri anpil. M vin jwenn avèk Big Armel, m vin gen Magico ki vin ban m beat la, epi nou vin rankontre, epi n ap mete melodi, n ap mete pawòl, epi Buteau ki gen yon talan ekstraòdinè, li fè egzakteman sa m te bezwen, okontrè li menm ajoute menm, e se la mizik la sòti. Alò, tèks la li eksklizivman de ou menm, oubyen ou te jwenn kolaborasyon kèk moun pou n te ekri l? M pa di li mwen menm non, men kanmenm majorite se mwen menm. Men staff la tout moun te la, Alain te la, e Buteau te gen fanmi l ki la, gen plizyè moun ki t ap bay ide, ki t ap bay. Moun sa m gen dwa jwenn de fraz li bay. Moun sa ka jwenn yon fraz li bay, se te konsa mizik la fèt. Se yon mizik ki fèt ansanm, ki fèt an gwoup, epi natirèlman se sa. Alò, e mizik la li la pou l sansibilize anpil moun, sitou otorite yo, konsènan prekarite, konsènan mizè timoun nan lari yo, yo menm yo ap viv chak jou. E èske ou estime jiskaprezan rezilta eskonte a li ateri? Èske travay ou te prevwa pou l fè a, ou estime ke l fèt? Bon, e mizik la li sòti, tout moun tande l, tout moun renmen l. Men m santi mizik la li ase jèn toujou. E m vle l rive pi lwen toujou, konprann? E se vre gen yon pakèt moun ki tande l, men m vle l rive nan zòrèy anpil enstans konsène yo pou tout moun tande l, pou mizik la konsyantize yon pakèt moun, konprann? M pa vle fè mizik la pou l rete nan stad bèl, bèl pawòl k ap di, oudimwens ke se bèl tèks sèlman moun tande l, o, mizik la pote emosyon. Men m fè mizik la pou l pote yon chanjman tou. M pa fè mizik la pou yo di se yon bèl mizik, li gen bèl melodi, men m fè l pou chak moun ki tande l, pou rekonèt ki moun ou ye, pou konprann ke la conscience morale est le pouvoir que nous avons pour distinguer le bien et le mal, pou konnen ke ou gon konsyans, ou gon moralite, pou kapab idantifye sa k byen, sa k mal. Lè w wè timoun yo nan lari, ou menm ki enstans ki konsène, ou menm ki gen pouvwa, ou menm ki kapab retire yo nan lari a, ann pa, ann fè bagay la, ann fè dwa nou, ann fè devwa nou pou nou retire yo. M fè mizik la pou nou pran konsyans, pou nou konsyantize nou, epi pou nou konn sa ki bon pou nou, pou Ayiti avanse. Pou Ayiti avanse. Alò, pandan ou mande pou Ayiti avanse, menm jan yon pakèt moun k ap mande l chak jou, n ap mande Dalmir ki avèk nou pou l prepare videyo a pou nou, paske nou pral fè yon ti gade l. Nou p ap gade l nan entegralite l, men n ap gade yon ekstrè ansanm. E m ap fè yon vire sou Buteau, paske vedèt moman se Buteau li ye, se Big Armel. Big Armel. Yeah, Big Armel. E fon ti pale nou de eksperyans ou pandan peryòd tounaj videyo a. Pandan peryòd tounaj videyo a, bon, mwen menm tou, mwen te reyalize sa, pou m wè timoun nan lari, bon, sa fè m kriye, sa fè kè m strese, sa fè san m tresayi. M kapab di, bon, timoun nan lari yo, se yon avni yo ye tou. Yo kapab vin yon Big Armel, yon Kadilak, yon pil lòt bagay, yon senatè, yo ka vin yon gran tèt. Bon, m swete ke otorite yo va fè yon bouje yo, ok? Pou yo kapab ede timoun nan lari yo, pou yo pa ret nan mizè sa, nan lari a, ok? E di nou, premye fwa ou fè konesans avèk tèks la, mizik la, pou kapab chante l, e a ki santiman ou te mete vwa w sou li pou premye fwa a? Pou premye fwa, mwen te mete vwa m klasik, ok? Klasik, byen klasik, paske lè w ap gad vwa m, se yon bagay ekstraòdinè, ok? Bondye, se Bondye ki ban m don, ok? Alò, nan okazyon la, gen anpil granmoun k ap gade. Mesye, m gon bagay, m gon bagay pou m fè la, mesye. Te mèt gen lajan, yon lè kanmenm w ap mouri. Te mèt gen machin, yon lè kanmenm w ap mouri. Te mèt gen avyon, yon lè kanmenm w ap mouri. Nan pati, Alèz. Depi maten, m rele madanm mwen, m rele madanm mwen, fò m konprann. Avèk damou, mesye, Damoklès. Alo? Alo, bòs mwen. Mwen fèk sot jwenn telefòn sa nan lari a la. Ok. Ak kiyès m ap pale la menm? Mwen se Buteau Jean Garmel. E ou? Yeah, m se Kadilak Mesaje a. Oh, Mesaje a? Kenbe. Mwen son timoun nan lari a, k ap chache lavi. Pyès moun pa voye je gade m, m ap pase mati. Lapli mouye m jodi, solèy seche m demen. Mwen vle viv dwat, men se granmoun mizè blende vye se mwen. M konn wè gwo kay, m konn anvi dòmi. Pòt yo pa janm louvri sou gwo chay, m konn anvi febli. Mwen pa janm ka souri, oh, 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 m granmoun tou piti, oh, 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 m grangou tout midi. Yo pa panse pou ou. Se paske peyi m pa gen leta. Yo pa panse pou ou. Ou se tout bon bagay yo an reta. A minui, vi w gen pou gen solèy. Non, non. Lalin ou gen pou l klere e l pa gen somèy. Mwen di yo pa kapab ankò. Mwen di yo pa kapab ankò, non, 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 non. Yeah. Yo pa kapab ankò, non. Yo pa kapab ankò, non. Alò, nou t ap gade yon ekstrè nan videyo a rapidman. Pito m ap retounen avèk kesyon m t ap poze w la avan ke nou te fè yon ti gade ekstrè nan videyo a. E, bò lakay ou, ou gen zanmi. Lakay ou gen fanmi w, gen zanmi fanmi w tou. E lè videyo a fin sòti, yo gade l, yo tande mizik la, yo wè jan w chante l, yo wè jan w act nan videyo a. Èske yo eksprime fyète yo pou ou lè yo wè w nan katye a? Èske pa genyen nan zanmi yo oubyen nan lòt fanatik ou kwaze ki mande w fè foto, ki di w yo renmen travay w ap fè a? Fè yon ti pale nou de kòman sa ye pou ou nan katye w e tout kote w pase sèjousi. Yo pa mande m fè foto, men yo felisite m. Yo felisite m anpil, yo trè kontan, yo fyè de tèt yo pou yo yon jèn atis bò lakay yo, bon sa fè yo kontan, sa fè yo fyè de tèt yo, ok. Pase si w ap gade, mwen menm a Kadilak se de bon patnè, bon mwen renmen Kadilak anpil e li menm tou l renmen m tou. Bon lè nou met tèt ansanm nou fè mizik sa, anpil moun ka, m ka di anpil moun touche, ok. Anpil moun touche de mizik lan, bon sa fè tout moun fyè e tout moun gade m byen, m kapab di, e yo trè kontan, yo trè felisite. Alò, Buteau, jan w pale de Kadilak la, ou bay Kadilak lanmou an, e live la, tout moun k ap gade, entènot, telespektatè, e yo wè ou eksprime lanmou pou Kadilak. Donk sa ki ta vle di, jiskaprezan Kadilak byen e konpòte l ansanm avèk ou, li byen akonpanye w, li byen ankadre w. Èske sa ta vle di tou, nou pral jwenn Big Armel sou lòt pwojè, sou lòt mizik avèk Kadilak? Bon, m kapab di mwen gen lòt pwojè. Men ou konnen sou bagay chante timoun nan lari a, bon mwen plis fokis sou sa, ok. Pase se mizik mwen sòti avèk patnè m, m kapab di, m pa ka al nan lòt pwojè epi kou m lage l, bon pou sa fè defo, ok. M ap tann sa fini, sa fin mega hit, epi mwen lage yon lòt, ok. Sa vle di la, si n konprann byen, ou pa pral fè lòt kounya, w ap tann sa fin epuize nèt, epi apre sa ou pral fè yon lòt bagay. Avèk Kadilak toujou. Men ok, si avèk Kadilak, bon, kounya ann fè yon bliye Kadilak, kòman ou wè tèt ou nan 10 an, nan 15 an, nan biznis sa a? M kapab di, bon, mwen wè tèt mwen, m kapab di mwen swete nan vi m pou m ta yon mega, yon mega, m kapab di yon mega chantè, ok? Chanteur, ok? Pase mwen renmen sa anpil. Lè m ap chante, m renmen sa anpil, anpil, anpil. E m kapab, m konn annik rete lakay mwen, mwen rete m ap chante mizik lan, se sa k nan tèt mwen nèt. Paske se sa metye m, se sa ki rann mwen la jodi a. Men pandan w pale de metye, pa bliye ke la ou toujou lekòl. Donk ou konnen fòk ou fini lekòl la avan. Bon, lekòl, bon, staff mwen jere on tan pou mwen, ok? On tan, tan pou mizik, se mizik. Tan pou lekòl, se lekòl. Pase lekòl se premye bagay nan lasosyete. M te di sa talè a. Pase lekòl, si w pa gen lekòl, ou p ap ka pale, ou p ap gen langaj. Jan m ap fè live la la, si m pa t gen lekòl, m pa t ap ka di yon mo. Ok? M pa t ap ka pale. Alò, èske sa ta vle di se okazyon pou envite tout timoun ki ap gade w la, ki al lekòl, pou yo kontinye kenbe lekòl la fò, epi, bon, malerezman, sila yo ki nan lari a, ki poko janm al lekòl, e w ap tou pwofite fè yon ti pale avèk yo tou? Bon, m ap tou pwofite fè yon ti pale avèk yo. Bon, si yo ta, m ta renmen di konsa pou otorite yo ede yo e pou yo al lekòl. Bon, premye bagay pou yo al lekòl, ok? Pou yo al lekòl epi pou yo konn pale. Pou yo konn pale, pou yo gen langaj e pou yo retire tèt yo nan lari a. Donk, e Kadilak, Big Armel ap pale, m wè ou pa sispann souri. Donk gen fyète nan vizaj ou, e se sa pwobableman ki sòti anndan w, ki reflete sou vizaj ou. E Big Armel se yon talan ki konfime. Ki kote ou prevwa rive ansanm avèk atis la? Èske aprè mizik sa, n ap kontinye oubyen ou pral chèche lòt jèn talan pou akonpanye yo pou yo ale pi wo? Monchè, e pou m klè avè w, se pa sèl mwen menm ki gen pou m rive kote m dwe rive avèk Big Armel, se tout sosyete a, se tout enstans ki konsène, se tout fanatik yo ki pou ede m fè travay la. Ou konprann? E pou m fè yon ti antre parantèz, Vito Jean Garmel, m vin gen chans travay avè l, e jan l di w la, m renmen l anpil. M vin gen chans travay ansanm avèk li. E m konn travay avèk yon pakèt atis ki pase de prezantasyon, m pa pral bezwen fè pèsonalite, men kanmenm, e m gen dwa di yo fè, m di fè sa. Epi, moun nan fè l, m pa two satisfè. Men m gen dwa di Big Armel fè, li di, oh, n ap fè l konsa pito. 12 ans d'âge, m pa bezwen di w, e Buteau gen yon talan ekstraòdinè. Mwen menm se pa, m pa santi ke se sèlman yon limyè m ap plis mete sou Buteau, m plis konprann ke se yon devwa pou mwen ke li gen talan e li merite sa, se pa yon favè m ap fè l, se pa ke ok m fè l favè chante avè l, fè non se pa sa yo, m pa vle yon moun konprann konsa ke, m vle moun yo konprann nan yon aspè ke li gen talan, li sipoze akonpli misyon l, rèv li, nou fè mizik la. E m p ap ba w manti, n ap rive trè trè lwen, e se pa yon sèl pwojè e yo p ap kapab ankò, y ap jwenn Buteau Kadilak a lavni, y ap jwenn yon Buteau Kadilak, konsa yo ka jwenn yon Buteau Baky, yo ka jwenn yon Buteau e lòt atis. Konsa Buteau ap swiv liy li, swiv karyè l epi pou l fè siksè nan lavi l, se sa. Alò, Kadilak, mwen menm, nou nan Radyo Televizyon Karayib, nous aimons l'exactitude dans les détails. La, ou di, si w mande Buteau fè, na, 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 ni, ne, a. Bon, la m pa metye m. Ann fè yon ti egzèsis pou n, ann bay Buteau yon bagay epi ann fè l bèl. Ann ale. Yon bagay ki nan mizik la oubyen yon bagay ki. Ok. Ok. Si m ta fè. Yo pa kapab ankò non non. Yo pa kapab ankò non non. Alò, Buteau, w ap fè l nan fason pa w, oubyen w ap fè l pi byen, oubyen w ap fè l menm jan? Ooh, ooh, yeah. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, non. Ooh, yeah. E bon, e Kadilak, moun yo gen ba la sètènman, e pa paske Buteau timoun, men y ap di Buteau kale wi. Monchè, bon, mwen, pou m klè avèk ou, mwen menm sa Buteau ap fè nan 12 ans d'âge, e 12 ans d'âge m potko kapab fè sa Buteau ap fè. E m p ap ba w manti, e lè Buteau pratikman vin gen 27 an menm jan avè m, se stage a kouri kite pou li. E li gon vwa ki ekstraòdinè, li gon tenb vokal ki anraje. Mwen menm mwen pa gen tenb Buteau, m p ap ba w manti. M gen tenb pa m, se vre, m gen tenb Kadilak pa m wi, men m pa gen tenb Buteau. E si m t ap gen tenb Buteau, se t ap yon benediksyon pou mwen, deja nan mizik ayisyèn nan, si m ta gen tenb vokal Buteau. E deja, e m p ap ba w manti, e lè w tande vwa Buteau, e kòmsi se yon enstriman k ap jwe, se yon enstriman k ap jwe, lè w tande vwa Buteau, se kòmsi ou pa santi gen okenn, e kòmsi vye nòt k ap pati, men ou santi ke tout bagay byen ranje, ou santi se yon touch kibòd ou peze, teng! E kòmsi ke m p ap ba w manti, yo, vwa misye just amazing, man. Ala, amazing. E si w ap pale, wè m voye je m de lwen. Alò, gen Real, wi, k ap pase. Sa k fè m rele Real, m rele Real. Alò, fò m di moun yo ke nou nan lokal Radio Télévision Caraïbes. M rele Real paske Real kanpe dèyè vit la, l ap gade Buteau. Real ap ri, paske pa bliye, Podium Quartier, e Real Production, Radio Télévision Caraïbes, se Real ki dèyè l. E Real, m rele w la, nou anfòm, bon m salye w non. Sa k ap fèt? Wi, men nou anfòm, nou anfòm, sa k ap fèt, Greg? Nou anfòm. Sètènman, w ap moute la, paske w nan Podium Quartier, nou nan faz final yo, men tande non, e Buteau, ou konn Buteau Jean Garmel, nou p ap rele l konsa ankò, se Big Garmel. Big Garmel, ah bon, sa e non atis li an. Yeah, men, nou konn sa, paske Kadilak te pale sa avè m. Super. E ou wè videyo a, ou wè Big Garmel, ou wè Kadilak, e lè w gade videyo a, ki premye lekti w? Monchè, mwen, onètman, e premye eksperyans nou avèk Buteau, se te nan Nwèl Karayib. E se youn, antanke òganizatè Nwèl Karayib, mwen pa kapab fè jijman, kòm se fò moun lè w ap fè konkou, ou dwe rete jije pati, kòm m dwe di, ou dwe rete net. Men mwen menm, m te wè gon eksperyans ke Buteau te fè ki te etone m. Se nan repetisyon tout kandida ki nan konkou Nwèl Karayib. E monchè, m p ap ba w manti, tout te kòmanse repete, men Buteau li menm te lekòl. Lè l vin nan repetisyon, annik premye take li, òkès san pa gen okenn pwoblèm. Sa te vrèman enpresyone m. M di, waw, misye gen anpil avni devan l. E lòt bagay ankò ke m wè, se jou final Nwèl Karayib, se petèt ke n kapab pataje ti anekdòt sa avèk yo. Manm jiri yo te yon ti pe retisan pa rapò a mizik Buteau a. Men, ou konn sa k pral etone tout manm jiri an, lè misye pral chante, fò ta wè sa Kadilak. Misye annik monte sou sèn nan, piblik lan, tout moun ki te dèyè vin kanpe devan stage lan pou yo tande Buteau ki pral chante. E lè sa, ou konn sa ki te bèl, ou menm ki lan mizik, nou konn sa, yon atis, depi yo konn monte sou sèn, swa yo strese, yo toujou ap plenyen de monitè. Men Buteau li menm te fè yon eksperyans ki te etone tout moun anndan an, misye ale jous devan nèt. Tout bò monitè a la, okenn pwoblèm. Sa vle di misye se yon atis ki gen anpil avni devan l e felisite Kadilak ki fè yon bagay ekstraòdinè. Yè m te pale sa ak Kadilak, m di monchè m felisite w paske ou fè yon bagay avèk Buteau ke anpil lòt atis, sa m ap di an petèt li ka touche plizyè lòt atis, gen yon ipokrizi sa lakay anpil atis ki refize dèfwa push lòt atis. Lè w ap gade l nan lòt aletranje, ann gade Lozantiy, w ap gade Jacob Desvarieux li bakòp anpil lòt atis. Keisha bakòp anpil lòt atis. Tanke Ozetazini, ou wè l tou. Men nou menm, le pli souvan, atis nou yo, dèfwa, lè gen yon djok fèt, men se petèt yon enterè, men pa nan sousi pou, m ta ka di, m fin rive nan o somè epi pou m monte sa k ap vini an. Kadilak kenbe la brother avèk Buteau, paske m panse yo tou lè de e deja wè ke videyo a soti, wè sa wout l ap fè a, epi Buteau li menm, jan m di l lan, toujou kenbe liy nan brother, pou arive atenn somè a ok. Real, mèsi anpil, m konnen w nan podium katye, men tande, pandan w la Real, tou fè piblisite a non, final podium katye a, e kilè? N ap bay dat nan egzak, paske nou gen ti chanjman ki fèt, nou pa fè l le 20 ankò, e men moun ap konnen l paske spot lan gen pou l soti, pou yo kapab wè li. Jan nou di li, platfòm Karayib lan e tout sa, nou gen podium katye, nou gen Nwèl Karayib, e gen lòt podium ekole, e gen lòt ribrik, gen lòt konkou ki gen pou vini pou n eseye mete tout moun sa yo. Paske n ap gade, otrefwa, konkou American Airlines, nou te jwenn Buteau Varobha, nou jwenn Emeline Michel, nou jwenn anpil lòt atis ki pase, ki arive moun fè wout yo, se gras a konkou American Airlines. Men jounen jodi a, Podium Quartier ap fè l, Nwèl Karayib ap fè l, men Nwèl Karayib bay on ti Buteau. Ou konprann sa m vle di w lan? E lè m di on ti Buteau a, se pa on ti Buteau nan sans ke pejoratif, men on sans ke m ta ka di on jèn atis ki kòmanse ap monte la jounen jodi a. Vwala, ou konprann? So, kenbe la e Buteau, kenbe avèk Kadilak pou wout lan. Ok, brother, anfòm. Ok, mèsi anpil Real, Real Production, Real Louis de Real Production. Nou konnen ki ap jere kesyon podium quartier Nwèl Karayib e Buteau, se te chanpyon premyè edisyon Nwèl Karayib. Buteau, Real t ap pale de ou la, m wè w ap gade Real, ou konsantre w, e a kisa w t ap panse pandan w ap tande Real la? Se pa anyen, e tande m t ap tande l, bon, konnen. Mwen, m s on nèg ki trè serye. Bon, depi wè m ap tande yon bagay, m trè serye, m trè fokis sou sa, ok. Fon ti pale nou de eksperyans ou avèk timoun yo ki nan lari a, paske ou te nan mitan yo nan videyo a. Gon kote ou chita nan mitan yo, w ap pale avèk yo, twal ou nan men w, w ap vire l. Fè yon ti pale nou de eksperyans ou ansanm avèk yo. Kòman ou te viv moman pandan ou te bò kote yo, ou te mete w nan po yo, ou t ap fè tout moun ki te sou espas tounaj la viv sa ke ou t ap fè a, e jounen jodi a ki bay rezilta sa a? Kòman ou te konn pale avèk yo? Bon, mwen pale avèk yo, se kòmsi se yon blag m ap bay avèk yo. Bon, yo tout te tou mete l choute nan videyo a. Bon, si yo te mete vwa a, sa t ap yon ti jan parèt pi fokis, oke. Pase lè w wè timoun nan lari yo, m kapab di yo gen anpil avni devan yo menm jan avè m. Bon, mwen, antanke yon timoun 12 an, m kòmanse ap pale, ap popilarite anpil timoun nan lari a, ap jije. Bon, men, e menm jan an toujou, m kapab di yo kapab vin anpil an gwo an tèt, gwo an tèt bagay nan lari a, pase si yo leve yo nan lari a, m kapab di yo ka vin yon gran senatè, yon gran Big Armel, yon gran Kadilak, yon gran Dieu Perry, yon gran Roody Roodboy, anpil bagay ankò, eksetera. E mizansèn videyo a, se kiyès ki dèyè l? Yo, avan m reponn kesyon sa, si w ka remake m ap pede ri pa anba. Chak lè m al nan emisyon m, m di m gen 27 an. Moun yo toujou ap trip sou mwen. Ou gen 27 an vre? 27 an daj m genyen, moun yo di Ayisyen pa janm vle bay laj yo. E kòmsi moun yo yo ki te fè m. E figi m ki twò ti. Kadilak. Non, men, bon, m pa konnen, men, non, men, ou pa sanble a 27 an, non, Kadilak. Tout depi m rive m di m gen 27 an, men se kòmsi m ta tou mache a pyès mwen. Antouka, Menzo, e repoze m kesyon paske m t ap ri. Alò, e mizansèn videyo a, senaryo a, se de kiyès? Yo, se Jerry Mondésir, Jerry Mondésir ki vin avèk li. Men kanmenm, e m gen mwen menm, Bébé Défait, lòt nèg ki ajoute dè zide ki vin rann videyo a posib. Se pa fòt mwen, m renmen ri. Ki vin rann videyo a posib. Jerry Mondésir, e n ap tout big up misye ki vini avèk ide videyo a, e kanmenm ki senaryo a vrèman touchan e moun yo renmen l. E deja, Jerry Mondésir, bon bagay frè m, e m kontan, e m ap di MCM tou mèsi, e se li ki reyalize videyo a, kapab wè se yon bèl tounaj, se MCM, e m ap tou di Magico yon gran mèsi tou ki rann mizik sa posib, paske se li menm ki fè beat la, e avèk tout staff yo, Bébé Défaut, Alain, Rocky Mix, epi tout staff Buteau a ki te rann mizik la fèt. Èske w konsyan, èske w konsyan ke nan videyo a, gen ou menm, Bébé Défaut, lòt nèg, lòt flannè ki te avè w nan estidyo a, si nou pa t kriye, videyo a te ka manke yon ti bagay? Monchè, gen moun ki di, e dènyèman, kòman nou fè kriye nan videyo a? Nou kriye nan videyo a pa kòmsi nou te deside kriye. Se paske lè videyo a t ap fèt la, te gen emosyon ki te pote. Mizik la t ap jwe byen fò, epi nou t ap rechante mizik la tou. Epi jan patnè a t ap filme n, nou te santi nou te nan yon moman kòmsi, e kòmsi nou t ap viv sa vrèman, ou konprann? Epi w ap wè e Grèg ki plis kriye, Bébé Défaut ki plis kriye nan videyo a. Mwen menm, epi dlo soti nan je m otomatikman, epi m panse ke ki byen pase. M konstate nan videyo a, kote telefòn madanm ou tonbe a, Buteau pran l, li kouri pou l pote l bay madanm ou. Malerezman, li gentan ale. La, se onètete, se senserite, sa vle di ke tout timoun nan lari yo pa genyen vye tanperaman, si m kapab eksprime l konsa. Yeah, sa m te vle vann nan videyo a tou, m pa vle pou yo konprann tout moun oubyen tout timoun lari, tout moun ki sot nan lari, ke se yo se move bagay, ou dimwens ke depi w wè yon moun lari ou oblije fristre. Paske nou toujou atribiye, nou toujou kòmsi toujou di, depi nou wè moun nan nan lari, swa l gangstè, li vòlè, li aslè, li asasen, tout bagay nèt. So m vle, gen moun, gen se sikonstans ki fè yo nan lari a, gen tou, se paske yo pa gen kote pou yo ale ki fè yo nan lari a. Men, m te vle vann tou, se pa tout timoun lari, e pa tout moun lari ki vòlè. Èske w konprann sa m di w la? Ou kapab wè nan entansyon telefòn nan tonbe, li kouri pran telefòn nan pou l al pote bay moun nan. Malerezman, machin nan gentan ale. Ou konprann? Men ou wè entansyon li te vle remèt li a. Gen moun tou, ou ka nan lari a epi kòb ou tonbe, yon nèg lari di ou gen men kòb ou tonbe, ranmase l. Epi li pran l, li pote l ba ou. Se pa tout moun ki gen menm ide a. Men pafwa tou, yo konn nan lari a, yo gen yon nonb de tan nan lari a, yo tèlman ap soufri, yo vin pa ka kenbe ankò. Se sa k konn pran yo, ki mennen yo nan delenkans. Gen ki konn fè 3 zan, 4 an, 5 an, li vin gen 8 an nan lari a, l wè 10 an, 12 an, anyen pa janm chanje, epi li vin lòt devye l. E m t ap pale avèk Brega ki t ap pale m de videyo a. Lè Brega ap gade videyo a, premyè fwa l ap gade l, e Breg di, monchè, m ap gade videyo a, m santi tout kò m fè chè de poul. Epi yon bagay, yon kòmantè Breg fè ki atire atansyon m, Breg di, w ap gade videyo a, pa gen fi toutouni ladan l, pa gen imaj nou kapab di moun, timoun pa ta twò ka gade, sa pa anpeche videyo a sa l ye a. Travay la fèt, videyo a bèl, e leson an pase san pou otan nou pa menm mete jan de imaj sa yo ladan l. Ou te panse konsa tou? Wi, m te, nou te, yo te, gen anpil imaj yo te swete pran. Mwen ki te bay ide a, m di bon, malgre n ap vann timoun lari yo, e se vre nou konnen ka nou kritik, men m konnen gen etranje ki pral gade l tou. M pa vle kòmsi. E menm jan tou, si pa egzanp ou gen madanm ou w ap joure a madanm ou lakay ou oubyen w ap fè diskisyon ansanm avè l, nou nan diskisyon oubyen n ap trete yon bagay, nou gen dwa pa vle vwazinaj tande. Ke vwazinaj pa bezwen konnen natirèlman sa k ap pase ant ou menm avèk madanm ou. Se menm jan m konsidere l tou. Se sa k fè, pafwa mwen menm m pa deside vann Ayiti nan imaj. Pafwa m pa vle santi ke, oke, Brezil oubyen Kanada, lòt peyi konnen afè m. Èske w konprann sa? Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm ki pou chanje sa. E m di kèt, m pa t vle mete yon imaj tankou m pral moutre, tankou m te vle moutre yon timoun ki se yon pil fatra, oubyen m te moutre, m pa vle vann jan de imaj sa yo. Se vre nou nan reyalite a. Ou konprann sa m di w la? M konnen reyalite a. M te panse ak sa, se sa k fè ou kapab wè gen imaj ke m pa deside te pran mete nan videyo a, n fè l nan kòmsi m ka vann tout kote. That's it. E Buteau, nou pral fini wi. E m konnen ou sot lekòl, ou fatige, fò w al repoze w, fò w etidye, etsetera. E la mentnan, kisa Buteau, non pa Buteau, dezole, Bigarmel, kisa Bigarmel nan moman swete di tout moun ki ap gade l la, ikonpri timoun yo? Bon, premyeman, m ap pale a timoun yo ke yo kenbe fèm, Ke otorite yo leve yo nan lari an pou yo pa ret nan menm sitiyasyon. E m ap di dènye bagay tou a fanatik mwen an, a fanatik mwen yo, eskize m. Bon, m ap di a tout fanatik mwen yo ki te pran tan yo, t ap gade l, t ap gade live sa. Bon, mwen swete yo pase yon bòn joune e bòn nwit. E mwen swete, bon, mwen trè kontan. Mwen trè kontan, bon, m pa ka di kòman mwen fyè de tèt mwen dèske m isit lan. E mwen di tout fanatik mwen yo ke mwen renmen yo anpil. Anpil love pou yo, anpil, anpil, anpil mèsi dèske yo te pran tan yo t ap gade live la. Ok, e sa se dènye mo Bigarmel. E bon, ann di avan dènye, avan dènye paske fòk mwen tou pwofite anonse nou, e nan anviwon youn ou de mwa n ap gen posiblite pou n wè Bigarmel nan Pastan. E pandan n ap pale de pastan, e Bigarmel, ou gen pastan? Lè w pa ap etidye, e kisa w fè pou w kapab distrè w? Kisa w fè pou w kapab fè kè w kontan lakay ou? Bon, kisa m fè pou m te ka fè kè m kontan? Se chante. Chante avèk jwe boul tou, bon. Jwe boul lan pa tèlman enterese m paske se pa metye m. Se pa don m, oke? Se pa don m. Se pa don m. Don m se chante. E gon yon dènyè ankò bagay m ap di a tout fanatik mwen yo, si yo ta vle kontakte m, kontakte m sou nimewo sa a ki se nimewo manadjè m ki se 36 18 56 80 57 97. Repran l pou yo, pou yo kapab si ke sa yo tande a e sa. 36 18 57 97. Sa se nimewo manadjè Bi. Non. Se nimewo manadjè Bigarmel, bon. De preferans, non manadjè a rele Enjenyè Rilnè. Nou ka konprann atis la nan biznis. Ou pa bezwen bay nimewo manadjè non, Kadilak papa. Yo, so, e m ap di tout moun ki te branche emisyon an. E m te vrèman pran plezi m la tou pandan w ap pale avèk Bigarmel, mwen m ap gad kèk kòmantè, m renmen sa anpil. Paske w konnen mwen m se yon nèg ki fawouchè anpil. So, m di tout moun ki te branche emisyon, ki te prete nou ekout yo e yo t ap gade nou tou. E m renmen yo anpil, n ap kontinye travay la e deja nou fè konesans avèk Kadilak, nou fè l avèk Buteau. Men ankourajman n ban m bay Buteau li tou, bay Bigarmel li paske fòk li, mwen menm m p ap ba w manti, li gen 12 an. E li fè li fè on pakèt bagay la pou n sipòte li, pou l rive pi lwen. Imajine w, li ka vin on Wyclef, li ka on Justin Bieber, li ka on Chris Brown, li ka fè lemond. Se nou menm ki pou ba l fòs la. E ann nou mete tèt nou ansanm, e nou menm Ayisyen, paske nou vrèman ka nou kritik, ann nou mete tèt nou ansanm pou nou chanje sitiyasyon nou ye a. M renmen nou anpil e m ap kontinye fè travay la, m ap kontinye e travay pou nou pote pi bèl bagay de jou an jou. E m ap di moun yo trè byento n ap gen pou nou jwenn mwen nan pastan tou. E paske gen FIFA k pral jwe, gen foutbòl ki pral jwe, gen lòt bagay ki pral jwe. M te kontan nan Karayib la la, epi m salye DG a tou, Patrick Moussignac, e avèk tout moun ki te anba live la la. M renmen nou anpil, epi plis lekòl, mwens alkòl. Epi bon bagay. Baw. Dènye, dènye, dènye kesyon avan ale. Nan kòmansman videyo a, e, nan, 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 o, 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 men kanmenm w ap mouri, kanmenm w ap mouri. Ou te mèt gen lajan, yon lè kanmenm w ap mouri. Ou te mèt gen avyon, yon lè kanmenm w ap mouri. Ou te te rele Trump, yon lè kanmenm w ap mouri. Yes, ou kapab wè nan kòmansman videyo mizik mwen avèk Big Armel la, m lage yon ti pwent nan mizik sa, men se yon mizik moun yo mèt rete veye. M pa bay dat non, men rete veye, se yon mizik ki gentan pratikman fin fèt nèt. M panse ke li gen yon lòt atis sou li, m pap ka di kiyès, men kanmenm, y ap jwenn pwojè sa trè byento. Merci beaucoup Kadilak, Big Armel, Big Armel, ou konn kore? Ban m ti kore a non. Bon, m pa konnen si l pèmi pou m salye tout sponsor m yo, paske san sponsor yo, m pa t ap la. Kadilak bay sponsor yo love la. Premye bagay, n ap di, nou konn Felina, Felina se bwason peyi a, se sèl bwason depi m bwè l Gregory Jean Philippe m pa ba w manti m kanpe djanm. Se depi m ap bat nay m santi m fatige, se Felina, bwason peyi a. Nou konnen Azteca, Azteca ki prèske anba vyadik la, e sou lamen goch lè w pral Nazon, e se yon konplèks, li vann tout bagay nèt, w ap jwenn bèl bagay kenkayri, elektwomenaje, bagay pou fè kay ou bèl, se nan Azteca menm. Pi gwo paryaj m fè ni an liy, ni sou beton an, se Ann Paris. M pa konn lòt. Apre sa, sa k mete kouran lakay mwen se Diamond Group SA ki fè l, ki mete kouran lakay mwen. Epi, Pin Pop, pi bon piwili timoun yo ka souse nan moman la, pa gen lòt ke Pin Pop. Apre sa, n ap di 1909, Jerry, epi tout staff la nèt, Rocky Mix, Bebe Defo, Alain, Bruno Show, bon bagay, anpil love. Baw. Ok, alò se tout sponsor sa yo ki fè fanatik, atis la bèl. Bon, ou ba yo love la. Gade, m manke fè dènye erè. M manke fè yon gwo erè wi. E Jay Store pa fache avè m. Si nou wè m klere konsa bèl kepi, nou wè Azteca bèl kepi, epi bèl mayo, bèl bagay, se Jay Store ki abiye Kadilak. Epi fè Jay Store 93 sou Instagram nan, n ap wè bèl bagay, nou ka order, epi bon bagay. Ok. Alò, Buteau, non, Big Armel, m t ap fini, bon, ou konn kore, on ti kore. Mèsi paske w te mete w disponib avèk tout staff Buteau, notamman manadjè a ki fè deplasman. Kadilak, mèsi anpil. E nou menm ki t ap gade, m ap remèsye nou pou fidelite n, sitou avèk Radio Télévision Caraïbes, espesyalman 22 Live, ki te posib gras a kolaborasyon tout ekip la kòm dabitid. Dalmir ki nan do m nan la, e ki la, ki toujou la, epi Ronald Harold Jean, Pedro e Junior Ferdinand, Junior Saint-Ange, epi Reginald, tout ekip la, Greg Boule ki te ba nou on backup ekstraòdinè jodi a, san n pa bliye Master Sound ki nan zòn nan. Reyalizasyon, kamera, Désulmé Schneider, e non pa m, se Gregory Jean Philippe, ankò yon fwa k ap di nou mèsi. Mesye, m gon bagay, m gon bagay pou m fè la, mesye. Te mèt gen lajan, yon lè kanmenm w ap mouri. Te mèt gen machin, yon lè kanmenm w ap mouri. Te mèt gen avyon, yon lè kanmenm w ap mouri. Yon lè Non, wè, nan pati, yon lè kanmenm, m te ka, yon lè kanmenm w ap mouri. Alèz, ya. Depi maten, m rele madanm mwen la, m rele madanm mwen, fò m konprann. Nèg damou, mesye, damou klès. Alo? Alo bòs mwen, m fèk sot jwenn telefòn sa nan lari a la. Ok, ak kiyès m ap pale la menm? Mwen se Buteau Jean Garmel, e ou? Yeah, se Kadilak mesaje a. Oh, mesaje a? Mwen son timoun.